lage yo menm non, sa k pase menm? Damn man. Map gad telefòn mwen ay sa yo. Sa yo menm. Kèt lendi. Pa gon lendi k pull up sou mwen menm non menm. Gon lendi avan hein. Oh pou m voye kòb pou li bagay sa yo. Gade lendi yo genlè pran moun pou tèt kana hein menn. Atis inosan hein. Kèt man. Damn. Sa k gen la? Gen frè. Ou sou la, e gwo telefòn ou gen kounya a? Pa konnen, bagay yo lòt bagay yo ye menn. Yo, ou konn pase la menm. M gon ti dominikèn. Men manzè, si manzè renmen m anpil. Ou konnen menn. Kijan w fè konnen l renmen w? Ah bon, m di w depi m di w l renmen m. Ou wè m gen nimewo l la menn. M gen nimewo l, wè. Ki nimewo? M gen nimewo l la. Pa telefòn sa w sèvi nèg. Gade misye, li pi bon pase m, ban m di w. Chita. Manzè chak jou m ap ekri avè l, m ap ekri avè l, men li toujou ap di m yon seri bon ti pawòl k ap antre nan sèvèl m toujou. Ki ok, èske ou pale espanyòl? Ah monchè, toujou ap bay bon ti pawòl. Èske ou pale espanyòl? Ah kite m pale avè w monchè. M toujou ap bay bon ti pawòl pou ou. Men, sa m bezwen konnen w, m bezwen pou pale m kijan w di te quiero mucho an espanyòl. Se sèl sa m bezwen konn nan mwen. Gad yon bagay. Se sa m bezwen konnen te quiero mucho. Pa gen te quiero an espanyòl non, an anglè gen te quiero. Men m bezwen, kouman fè pa gen te quiero an espanyòl la? Renmen pou di monchè. Se pou m di m renmen anpil. Wi, pa gen te quiero an espanyòl. Men pa gen pwoblèm nan. Ah monchè, men konn se bagay serye k ap pale avèk mwen. Ah monchè, pa bezwen ba tèt ou pwoblèm monchè. Tann. Lè m toujou, ban mwen. Manzè toujou ap voye di m te quiero. Kounye a men atis la vin di konsa, pa gen te quiero an espanyòl. Non monchè, fò m mande w lòt moun. Oh oh, fò m mande w lòt moun. Non bagay pa gen te quiero an espanyòl. Nèg sa pa.